11 avril se jou taks. Ann pale sou yon dat ki enpòtan anpil nan peyi Etazini. Se yon dat ki afekte gouvènman federal ak eta ameriken yo. Kidonk, tout Ameriken yo, dat enpòtan sa a sonje ki se 15 avril. Li rele jounen taks. Dapre lalwa, Ameriken ki genyen yon revni nan yon travay dwe peye taks sou revni. Pa egzanp, si ou fè 10,000 oswa kòm yon moun oswa 25,000 kòm yon koup pandan tout ane, ou dwe ranpli yon deklarasyon taks sou revni federal. Ane taks sou revni defini ant dat premye janvye ak 31 desanm. Pa egzanp, si ou te travay nenpòt lè ant kòmansman ane a oubyen fen ane a, menm si se pa chak mwa, epi ou te touche yon revni, ou dwe ranpli taks. Kantite total taks ou peye depann de kantite lajan ou te fè, kantite timoun ou genyen, si ou lekòl, oswa si ou fèk achte yon machin oswa yon kay. Ou ka remake ke nan chak chèk ou yo, yo retire kèk nan lajan an nan peyman total ou a. Sa se taks. Nan chak peyman, menm si li te ka pa santi sa oubyen sa a pran nan kantite lajan total ou a. Aktyèlman, yon benefis lè ou peye yon ti kras chak fwa, ou pa dwe nan yon gwo kantite lajan nan fen ane a. Patwon ou legalman responsab pou peye taks sa yo bay gouvènman ameriken an pou ou. Taks sa yo ale sèvi sipò nan kòmansman pou ijans, edikasyon, ak sèvis piblik. Lè ou ranpli taks ou avan 15 avril, gouvènman an kalkile pòsyon lajan ou resevwa yo fè lè yo konsidere tout fason pou ou ofri yon kredi ki baze kantite timoun ou genyen, donk, tout sa ou fè oswa edikasyon kolèj ou, oubyen konplete oubyen prepare taks ou avan ou asire sa. Ou ka mande ki kote mwen dwe kòmanse. Li enpòtan pou travay avèk yon pwofesyonèl taks ke ou fè konfyans epi ki sètifye pou asire w ke ou soumèt dokiman ki kòrèk la bay otorite apwopriye yo. Men gen kèk sèvis nan biwo Waterloo ou kapab kontakte. Sant Aprantisaj pou Granmoun nan Archaic Community College, aba lavil Waterloo, oubyen Vista Asistan Taks sou Revni volontè gratis. Rele oswa pase pou pran yon randevou. Adrès la se 120 Jefferson Street, Waterloo. Pran yon randevou asistan taks, rele pou pran yon randevou nan 319 334 10 19, chwazi jou a kote lè w ap ekri sou enskri. Si ou gen kesyon sou zafè ranpli taks ou nan Internal Revenue Service, IRS, nan gouvènman ameriken an, tanpri kontakte dirèk avèk World Grace Project. Si ou pran randevou pou kont ou, asire ke ou konfime sa w ap bezwen pote. Yo ka mande w ITIN oswa kat sekirite sosyal ou pou tout moun nan fanmi ou imedya. Ou menm, mari ou, oswa madanm ou oubyen pitit ou. Taks sou ipotèk, taks sou plak machin, resi founi pou kolèj, ak taks 198 T. W ap resevwa tout fòm W-2 nan men patwon w lan ke w ap bezwen pote. Yo p ap bay entèprèt, donk si w bezwen asistans ak tradiksyon, w ap akonpanye ak moun avè w, oswa moun k ap prepare yo pral sou tradiksyon Google oswa yon lòt zouti kominikasyon dijital. Ou ka kòmanse ranpli deklarasyon taks pèsonèl ou kounye a. Bòn nouvèl la se ou ka kòmanse ranpli taks ou osinon bonè, ki se 23 janvye, taks yo toujou ranpli pou ane ki dèyè. Se konsa, pou egzanp, an 2023, ou pral ranpli taks ou baze sou revni ki te soti an 2022. Dat limit pou ranpli taks ou se 15 avril. Chak ane, sa se yon dat final. Moun dwe soumèt taks sou revni yo bay gouvènman federal. Frè ak penalite aplike si ou rate dat limit la. Li enpòtan pou ou kòmanse bonè.